Marc Naly Joseph ki voye mennaj li Taïka Dorvil pou peyi 100 chapo yon fason ki trè dwòl, ki koz on pakèt pale anpil sou rezo sosyo yo ke bagay la fè tout moun mal, paske tout moun gon fi nan fanmi w, gon sè w, gon manman w, gon matant, ou gon mennaj, ou gon madanm, etc era. Bagay la fè tout moun mal ki fè ke tout moun sou rezo sosyo yo pa janm sispann pale e mande jistis. Ebyen, sa Marc Naly Joseph fè a, li sanble avèk aksyon Valdo te fè Ginou. Sa se pitit Ginou Mondésir. Dam yo te tiye a. Valdo, vagabon te tiye a. Li sanble avèk yon bagay ki pase dènyèman la a, sa Obed Kiki Joseph te fè Evelyne Sincère. Obed Kiki Joseph, Marc Naly Joseph, se menm Joseph yo k ap fè koze. Met jenou m tè pou m kòmanse pou m rele Jezi Mari Jozèf yon jenn tifi k sot konpoze fè filo sou Jovenel pa yon jwèt jou sa pito l pat jou l vin kwaze ak Obed Kiki Jozèf li te panse se te lanmou men l te kwaze ak yon gwo koulèv 7 tèt aprè mati mizè grangou manman l mouri nan goudougoudou yon sè k te bat mizè pou fè edikasyon e vin sensè papa l pat gen mwayen li t ap bat dlo pou l te fè bè Nan men l se ti monnen li t ap vann dlo nan ti sachè. Sensèman e vin pran yon vye sant, yon vye lodè. Li vin kwaze ak yon blofè, yon fo doktè, yon operatè bakolodè ki kidnape l, mare de pye l epi vyole l. Mesye nou mechan, nou merite gwo souflèt nan mitan dan. Pèp la dwe mache pran n menm nan men kòmandan. Nou kraze bout anba l nan pozisyon. Nou fè Wana mache nan wot tansyon san konsantman l. Aprè nou ba l bwè pwazon rat ak mayigwana, nou di l se pou tretman ak enfeksyon. Peyi a nan traka, nou bezwen Kris, nou nan fènwa. Pa gen moun ki pa t tris lè w te wè Evlin sou pil fatra. Aprè w gen kè rele nan radyo pou di w sot manje diri ak pwa. Yo mesye nou mechan, nou merite gwo souflèt nan mitan dan. Pèp la dwe mache pran n menm nan men kòmandan. Papa bon kè, gouvènman m yo, tanpri ba fanmi Evlin Sensè yon lòt espwa. Nou met zòrye sou tèt li, bat li e peze kou l, di m kòman n te santi n lè l ap trepase e bat tankou yon poul. Mesye nou mechan, nou merite gwo souflèt nan mitan dan. Pèp la dwe mache pran n menm nan men kòmandan. Evlin Sensè. Ebyen, mes chers amis, Aktyèlman la a, dcpj avèk pnh anonse ke y ap chache mesye sa a ki fonn tankou yon bè aprè l fin fè aksyon sa a. Ebyen, Taïka Dorvil, ki gen sèlman 25 an, li te avèk mennaj li Naly Joseph vandredi ki te premye jiyè 2022 a, dans la soirée. Men, fanmi l yo vin remake ke li pa antre lakay li aprè l te fin sòti avèk misye. Ebyen anpil moun fè konnen misye s on moun lè l fin bat Taïka Dorvil, demwazèl la menm kanpe l pa ka kanpe lè l fin pran baton. Kisa nou dwe tire nan sa? Anpil fi jounen jodi yo, yo renmen yon nèg, Satan li menm l ap tann yon ti aksyon, l ap tann yon ou fè yon vye aksyon li menm pou l antre nan sèvo w pou l fè w fè sa ki mal. Lè w wè moun nan kòmanse rele gwo fout sou ou, gwo mèd, lè w wè l kòmanse nève pou ti bagay ki pa gen sans, lè w wè l kòmanse fè gwo kòlè, ou menm si w pa pran yon atitid anvè moun sa, ou konprann, demen, sa k rive Taïka Dorvil la l ka rive w, sa k te rive Evelyne Sincère la l ka rive w, sa k te rive Ginou an, li ka rive w. Lè moun nan fè yon vye aksyon konsa ou menm ou pran yon rezolisyon pou bay moun sa yon limit, sa pa vle di ke se pa renmen w pa renmen moun nan. Sa pa vle di se w ap fè moun nan elwanye w. Si moun nan vle elwanye w pou sa, prefere moun nan elwanye w, men ou anvi, ou konprann, ou pa mouri. Paske gen de moun nan li menm, se la bagay la kòmanse. On ti joure, on ti diskisyon pou bagay ki pa gen sans, on nève, on di vye mo, on leve men sou ou, ki pral koz, demen si Dye vle, Satan ap di, ba l on kout blòk non, ba l on kout fè non, frape sa nan tèt li non. Epi moun nan li menm, l ap frape li, lè l fin frape l nan tèt ou, l ap sezi, l ap met men nan bouch, l ap wè w pa bat, kounye a l pral met tèt li nan pwoblèm, li pral met fanmi w nan pwoblèm. Ebyen, nan moman an la, y ap chache Marc Naly. Joseph daprè sa dcpj avèk pnh anonse. Tout fanmi an te mobilize, tout entènèt la te chofe, yo t ap mande pou yo te ka jwenn demwazèl sa, pou yo te ka jwenn misye tou ki te gentan lase bòt li. Ebyen, samdi ki te 2 jiyè, yo jwenn demwazèl la, ou konprann. Yo jwenn li kadav nan lokalite Gedon, nan Plato Santral. Ebyen, mes chers amis, daprè pnh avèk dcpj, kèlkeswa kote on moun ta wè endividi sa, se antre an kontak avèk pnh rapid e prese. M swete videyo sa yo medam, yo sèvi nou leson. Si on moun ap leve men sou ou, fache pou nenpòt ti rès tenten, pran limit ou ansanm avèk moun sa. E lè w pran limit ou a ansanm avèk moun sa, moun nan ap vin respekte w. Si l renmen w vre, l ap tounen. E lè l tounen, l ap respekte w, gen de bagay li p ap fè. Sa ka rive li refè erè a ankò. Ou menm fò w toujou repran limit ou ankò pou li menm pou l ka respekte w. Si w wè l pa tounen, si w wè lè w fin pran limit ou, li pa tounen, sèke l pa t janm renmen w e si w te rete li ta pral fè w menm sa mesye sa yo fè mennaj yo a. Like e pataje. Like e pataje. Pa bliye w te sou kanal pou la cuisine Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smogè SMOG Baby. Pa bliye lè w like, lè w pataje, sa fè m anpil plezi. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.